Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandi Joseph Adolphe, epi nou gen 2 semèn avèk President Trump, epi pou tout bagay k ap pase, m vini avèk yon lis de 10 plas ke m pa vle pou ale, si pa gen ijans, pa ale nan plas sa yo, si ke ou pa sitwayen de Ozetazini, oswa ou pa gen kat rezidans ou, pa ale nan plas sa yo. Nimewo 1, nan courthouse la, nan court. Si ke ou menm ou pa gen randevou nan court, pa ale nan court. Si se yon zanmi, fanmi ki gen randevou a, pa ale avèk yo, kite yo menm ale. Oswa si se yon bagay ke ou ka fè, epi ou pa bezwen al nan court, pou egzanp, peye yon tikè, ou pa bezwen ale nan court pou peye tikè, ou ka peye tikè a sou liy, oswa pa telefòn, oswa ou bay yon moun peye tikè a pou ou. So, pa ale nan court, se si sèlman li se yon ijans, oswa apwentman se pou ou. Si apwentman se pou ou, ale, paske si ou rate apwentman courthouse ou, kounye a yo ka voye yon warrant pou yo arete ou. So, si se pou ou, ale, men pou kenenpòt lòt rezon, si l pa ijans, pa ale nan courthouse la. Nimewo 2, DMV, kote w al fè lisans ou. Ankò yon fwa, si ke w al fè lisans epi ou pa gen dosye ki pou kalifye w pou fè lisans la, kounye a moun ofisye lisans la wè ke ou se yon imigran. So, kounye a ou menm ou vin bay tèt ou. Ou konprann mwen? So, si ou pa gen dokiman pou ke ou gen lisans ou, pa ale nan DMV a. Nimewo 3, lopital. Si ke ou pa gen yon ijans, pa ale lopital. Si ou gen ijans, ale. Ou mèt ale si ou gen ijans, men si ou pa gen yon ijans, pa ale paske nou konnen ke ofisye de imigrasyon gen otorizasyon pou yo ale andedan lopital pou yo tcheke estatis moun. So, pa ale. Nimewo 3, airport oswa tren stasyon. Si ou pa pral retounen Ayiti, sa ou bezwen nan airport oswa stasyon de tren? Well, stasyon de tren pa ka mennen w Ayiti. Men pa al nan plas sa yo, paske plas sa yo se yon plas, kòm toujou gen sekirite nan plas sa yo. Epi ka pou gen verifikasyon nan plas sa yo. So, ou pa bezwen ale pou ofisye a vin kesyone w. Nimewo 5, travay ou. Fè anpil atansyon avèk travay ou, paske nan semèn nan, nou wè anpil ofisye de imigrasyon ale nan diferan travay. Travay ke yo ale pi plis, se travay de agriculture, agriculture, si ou travay nan restoran, oswa si ou travay nan konstriksyon. Nimewo 6, ofis k ap ba w benefis, tankou food stamp, WIC, k ap ba w bagay gratis, paske anpil fwa, ofis sa yo ap mande w dosye, dosye ki pou montre estatis ou. Ankò yon fwa, ou pa vle bay moun gouvènman enfòmasyon de estatis ou, yo tout travay ansanm. So, pa al nan plas sa yo. Nimewo 7, sa reyèlman enpòtan, si ke ou gen randevou ICE, randevou pou al check-in, pa ale pou kont kò w. Pa rate yo, men pa ale pou kont kò w. Fè si ke w ale avèk yon avoka, paske nou wè gen ofisye de imigrasyon k ap arete moun ki ale nan ICE check-in. So, ale si w gen apwentman, men ale avèk pwoteksyon, ale avèk avoka w. Nimewo 8, menm bagay la pou si ke ou gen apwentman de court nan court de imigrasyon, pa ale pou kont kò w si ke fò ale nan court la physically. Ale avèk avoka w pou ke ou ka gen pwoteksyon, paske ankò yon fwa, nou wè ofisye de ICE, de imigrasyon, ap just kanpe bò kot courthouse la. Si ke ou imigran, epi kounye a ou kondi al nan courthouse la, yo ka rele w, mande pou tcheke lisans ou. Si lisans la pa bon, kounye a yo arete w, paske w ap kondi avèk yon lisans ki pa bon. So, nou pa vle ba yo pyès rezon pou yo rete nou, kesyone nou, epi arete nou. So, ale avèk avoka w, si ke ou gen dosye nan court de imigrasyon, pa ale pou kont kò w. Nimewo 9, evite gwo gwoup, gwoup de demonstrasyon ki nan piblik, paske si ke w nan yon gwo gwoup k ap fè demonstrasyon, gwoup sa yo ka attract, sa vle di fè ofisye vin nan gwoup sa yo. Ou pa vle ofisye vin kote ou ye. So, si ke ou wè yon gwo gwoup, si ou te la, pa la ankò. E nimewo 10, pa ale kondi. Bon, kondi se pa an plas, men nan machin ou, nan machin ou se an plas. Pa kondi machin si ke ou pa gen yon bon lisans, youn, men li mèt ou gen yon bon lisans, e evite kondi machin, paske sa ke nou wè y ap fè kounye a, se sa yo rele traffic checkpoint. So, sa vle di yo fè tout trafik rete nan yon pozisyon, kote pou ke yo tcheke pou wè si ke ou ap fè yon bagay ki pa bon, tankou DUI, tankou si w ap kondi epi w ap bwè, oswa ou fin bwè epi kounye a ou kòmanse kondi, sa se krim. Oswa tcheke lisans ou pou wè si lisans ou still valid, oswa yo just rete w, ou konprann mwen, nan traffic checkpoint la. So, si ou sou lari epi ou pa konnen, epi ou rive nan youn nan traffic checkpoint sa, li ka yon pwoblèm pou ou. So, evite kondi machin. Sèlman kondi si ke ou gen yon ijans. Ok, so sa se lis pa m de 10 plas, si ke ou pa genyen, ankò yon fwa, ou pa sitwayen, oswa ou pa gen kat rezidans ou, evite plas sa yo. Men chonje ke si ke ou rankontre avèk yon ofisye, ou gen dwa pou rete silans. Ou pa bezwen reponn kesyon yo. Rete silans. Fè si ke ou gen ti kat ki rele Know Your Rights Card avèk ou, kou ke ou wè ofisye a, ou sèlman ba yo kat sa. Konnen ke ou gen dwa pou rete silans epi ou gen dwa pou gen yon avoka. Konnen ke ou gen dwa Ozetazini. Li mèt ke ou pa gen status, ou still gen dwa nan Ozetazini anba konstitisyon Ozetazini an. So, fè si ke ou gen nimewo telefòn avoka pa w la avèk ou, so lè ke ou bezwen pou ke ou ka jwenn li. Paske nan 2 semèn sa yo ki sot pase a, sitiyasyon an pa tèlman bèl. Se avoka Rolandi Joseph Adolphe, si ke ou gen plis kesyon de imigrasyon, silvouplè mande m, kou m gen tan m ap reponn ou, oswa rele biwo a. Epi vin nou kontinye priye pou fanmi imigran nou, m konnen m ap priye, so ou menm priye avèk mwen tou. Pase yon bòn nwit. Ciao.